Kote w ye la? Sa genyen? M pa blese. Oh, ou pa blese? Manman w, sa w genyen ou di m ou pa blese? Konbyen fwa pou m di w pa jwe deyò a, baby Defo? Konbyen fwa pou m di w sa? Men kisa w blese la? Mezanmi, nan kisa w blese, bebe Defo? Sa. Kòman nan sa? Kòm kote sa te ka blese w? Gade kijan yon timoun ka mete moun nan pwoblèm. Nan kisa w blese, bebe Defo? Nan sa. Èske w tande koze? Èske w tande koze? Kounye a la kisa m pral fè la? Sa m pral fè? Non! Bebe Defo pa konn yo pa siye plè ansanm avèk bagay ki sal. Sa m pral fè? Li fè w mal? Ou pa t konnen pou pa t dwe fè sa? Kisa m pral fè la? Sa m pral fè la? Kiyès m ta rele la? M pa pral lopital, m pa pral lopital. Kiyès m ta rele la? Oh! Sèl vwazen an wi ki te ka sove m la. Ou kwè dòk Chabla? M pa vle, yo fè m piki, yo fè m piki. Ou kwè vwazen an la, ou kwè l la? Ban m rele l, ban m eseye rele l. Pye m ap kase. Alo, Dòk Charles? Wi, wi Dòk Charles. Ou la, ou lakay ou? Ou ka vini silvouplè? Bebe Defo mete m nan pwoblèm la wi. Ebyen ok dakò, m ap tann ou. Wè, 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 mouch la ap bwè san m. Men mouch la vin bwè san m. E se kon mouch. M ap tann ou. Ap bwè san m. E pa san m, e san m, e pa san m li ye. Mouch la ap bwè san m. Chita la, tann doktè a. Pa mete anyen nan plè a. Wè, mouch se kon mouch, wè. Mouch la vin bwè san m. E san papa w. Kache. Meye vè w la, pa deplase. Ou kwè chans m ap jwenn bagay la ankò. Sa w gon dezòd konsa bay? Se pa yon dezòd non. Non, non, relax, ou pa bezwen manyen, pa manyen, pa manyen. Pa manyen. Sa k pase menm vwazen? M kite l la, m pa te la, l ap jwe deyò a, li di li blese. Ou pa bezwen pè papa, m la, m la, m la, poze, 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 relax. Non, se pa grav, se pa yon gwo plè li ye. Se pa yon gwo plè, ok? Se pa yon gwo plè. Sa m ap fè, m ap panse. E blese, m blese, blese. Wi, pa gen pwoblèm, m ap panse li. Men nan kisa l blese? Apa sa l di m li blese la. M ap fè sa? Wi. E konsa n ap fè vwazen? Lè ke m fin panse li, se pa grav, se yon imajinasyon sa m fè. M fin panse l, aprè sa m pral. Se gen yon Poukisa dòk la? Rezon k fè m pral avèk li, se paske gen yon maladi nou konnen ki prezan nan peyi nou ki rele tetanòs. Ok, ok. Tetanòs la, se ke jèm ki bay tetanòs la, li prezan sitou nan fè, nenpòt kote bagay sal ou wè ou blese, pa egzanp atè, etsetera. Gon sewòm, ki rele sewòm anti-A ke yo bay pou yo kapab trete tetanòs. Paske se youn nan maladi ki vrèman difisil a trete nan peyi nou la. Ki fè ke pou prevni tetanòs la, n ap ba l sewòm anti-tetanòs. Men nou pral ba li lopital la paske l gen yon pakèt konplikasyon ladan l. Ok, ok. N ap fè si moun mouri, n ap fè. Men se pa grav non, sa m pral fè. Sa ti gason an lage l. Sa m ap fè. Se pa nan, se pa nan, se pa nan sa, se pa nan sa. Pa enkyete w non, pa enkyete w, bebe, ok? Mwen dezòd anpil. Si l dezòd. Si m maltrete li anpil. Si l dezòd, w ap mande. Bon, sa m ap fè, vwazen, m pral dèyè materyèl nan machin nan la. Ok, ok. Pou m kapab panse li. Kòm m fin panse l, nou pral lopital la, pou ke m ap ba li epi lòt medikaman k ap kapab ede l. Mezanmi. Men se pa grav, tande, se pa grav, se san, men se pa, ok? Mezanmi, mèsi anpil, wi, dòk la. Epi, ok, dakò. Dakò. Poze kò w. Poze kò w. Toutan m di w pa al deyò a. Rantre! Mèt vini wi. Dòk Joseph. Bonswa, bonswa Dòk Charles, kòman nou ye? Nou la, n ap gade. Madam Nancy. E timoun sa, e moun sa yo? Bon, se bebe Defo. Chita! Chita la, bebe Defo. Mèt monte chita. Chita! Mèt monte, chita nòmal. Bon, Dòk Joseph, sè ke, bon, se vwazin mwen. M te lakay la, la m ap fè yon ti repoze, ou konnen semèn sa m an konje. Kounye a la, vwazin nan rele m la, bebe Defo ki te blese la. M te blese, m te blese, li te fè anpil san. Kounye a t ap bay san, byen ke nou gentan panse li. Epi mwen vin la pou ke li ta pran yon SAT. Non, pa DS, pa DS, pa DS. Mwen ta pran SAT la, pou m ta gade. Ah, sewòm antitetanik, nan kisa l te blese? Bon, li te blese nan fè. Nan fè a, nan fè a li blese. Nan fè. An fè, an bagay fè, an bagay, an bagay kounya. Ou sanble dezòd ou menm. Se dezòd? Non, an bagay m ta, li pa Wè, se vwazen m p ap ba w manti. Kè m fè m mal pou li. Se yon timoun ki anmède kò l anpil e ki fè tèt li pase anpil mizè, donk. Tout tan l ap blese, tout tan gon pwoblèm avèk li. Men w konnen kòm vwazen li, mwen oblije, m konnen w toujou gen SAT la, si w konprann. Ok, madam. Bon, nòmalman nou konnen depi timoun, ou depi nenpòt moun blese nan mòd objè sa yo, tankou fè, bwa, moso boutèy, jilèt, nenpòt bagay ka ba moun nan tetanòs. Donk lè l blese nan fè sa la a, donk nou oblije mennen li lopital la, fò ke li pran sewòm antitetanik lan ki se SAT. Donk madanm fò toujou veye timoun nan. M fè sa wi dòk la. Ebyen paske la depi timoun nan blese konsa gen risk pou li ka devlope tetanòs. Ok. Men li pa t veye m. Ok. Kisa? Li pa t veye m. Li pa t veye w? Ou konnen li pa t veye w oubyen se ou menm ki dezòd? Si l dezòd. Non, misye dezòd anpil, ok. Ok, jan dòk lan di w la e sa wi, paske nan tout objè sa yo, jèm ki bay tetanòs lan konn prezan nenpòt ki lè. Ou pa janm konnen. Epi, ou konnen kote l ka prezan, pou sa ou oblije fè prevansyon kont tetanòs. Paske. Tetanòs se an bèt, an bèt li ye. Se yon maladi, ok, se yon maladi. Dakò, bebe Defo, se yon bèl kesyon wi. Se yon maladi. Kote ke moun nan kapab pran lè l blese jan dòk lan sot di talè an, nan dè objè tankou moso boutèy, tankou fè etsetera. Ok, paske youn nan rezon ki fè m met anpil aksan pou l vin kot dòk lan la, e sè ke tetanòs nou prèske pa ka trete l an Ayiti. Ok, nou prèske pa ka trete l, e jeneralman moun ki fè tetanòs yo mouri. Se sa k fè nou oblije, depi moun nan blese nan bagay sa yo, nou oblije ale lopital, menm si tankou yo gentan fè pansman an pou li. Bebe Defo, desann sa, desann li, desann sa. Nou te ka di n ap kite, n ap kite sa ak pansman an, men non, fòk li wè medsen pou l ka pran sewòm antitetanik la. Men m pa gen sewòm nan la. Ou pa gen l la? Non. Ebyen n ap preskri li. Wi, konsa nou te ka pran yon ti metwo. Non. Metwo, m panse nou ka jwenn sewòm nan. M ap al chache l pou li, si w pa gen l la. M pa bwè, w a fè. Silans! E ou te dòk lan di metwo, se youn nan posibilite k gen ankò. Lè moun nan, paske sewòm antitetanik lan li enpòtan pou se prestatè de swen ki bay li. Nenpòt moun pa ka just al nan yon famasi kèlkonk w al achte yon SAT pou vin bay lakay paske gen anpil konplikasyon. E sa fè ke avan yo bay moun nan, yo fè yon tès pou moun nan. Avan nou bay moun nan, gen konplikasyon, pa egzanp, moun nan kapab menm devlope sa yo rele depresyon respiratwa, nan tèm medikal, nan tèm medikal, bon, mo fransè. Donk, lè kote moun nan pa ka respire byen, etsetera, yon pakèt bagay. Ou wè moun nan esoufle, soufle, etsetera. Yon pakèt konplikasyon. Gen moun ki alèji avèk. M te konn gen souf, m te konn ap gen souf lè m kouri. E vre? E vre? Ok. Men depi w kouri fò souf la wo. Ok. Depi w pa gen pwoblèm. Anben sa n ap fè, w ap preskri li pou mwen? Wi, wi, m gentan fè sa wi. Bon, mèt ban mwen, m ap tcheke l pou li. Ebyen ok. Si toutfwa m pa jwenn li, nou ka ba li, m kwè, metronidazole. Metronidazole la, l ap ede. Ti metro ou kapab pran, ok. Paske, non, mèt chita wi, mwen pral dèyè l pou ou wi. Ok, dakò. M pral dèyè l nan famasi tou prè an, pa gen pwoblèm. Mwen fò m bay vwazin mwen sèvis. Ou vle ale tou? Ou vle ale tou? Ou twò dezòd, ou te la, ou twò dezòd. E pa avè m ou prale a, tande, reta, reta, reta mache nan lopital la pou pa vin pran maladi. Wi, se kouzen m. Kouzin, ok. Anben ok, m ap vini talè, dakò? M ap fè sa pou dòk. Ebyen ok dòk. M pral tcheke li, apresa pou ba li pou mwen. Dakò. Yo defo rete la, tann mwen tande. M ap vini. Ou toujou prese rann kouzin mwen sèvis. E sa fè w konn vin lakay la lè aswè a wi. Doktè a presi m bon.